Nèg yo gen plis ke 2000 chen. Sa w di m la? Yo pa manje chen. Se sèl bèt yo pa manje. Chen. Nèg yo pa manje chen anlè. Lè m mande Shabba, poukisa l pa manje chen? Li di lè l ap dòmi, depi gon lyon k ap vini, chen an jape. E lè n ap dòmi, depi w tande yon vye bèt k ap vini, m di w gen plis ke 2000 chen nan forè a baz. Depi gon vye bèt k ap vini, tout chen jape epi nèg yo rale flèch yo. Mò. Kadav. Talè, ou panse, talè, sa vle di flèch la, flèch la kòmsi ki touye lyon yo? Of course, a flèch yo touye l. Flèch nèg, pa ti flèch nèg yo gen, flèch sa. Iyo, kòman yon flèch touye, se flèch sa m wè nèg yo genyen ap touye lyon iyo. Lyon iyo. Gason m, bon m di w nèg yo vin a lyon, m sèlman pa t wè lè y ap touye l la, men nèg yo vin avè lyon an mouri. A kisa yo touye l? M pa t wè lè y ap touye lyon an. Non, kòmsi ou wè lyon an mouri menm nan men nèg yo? Yes. M manje l boukannen. Lòt patnè m nan manje l bouyi, men m pa manje l bouyi a, m manje l boukannen paske lan bouyi nèg yo pa itilize magi, yo pa itilize sèl, yo pa met lwil, yo pa met anyen, yo just pran vyann nan san lave mete nan chodyè bouyi konsa. M pa t manje l, m pa menm bay manti. Patnè w la, patnè w la. Yeah, patnè m nan nou wè l live menm misye ap manje l bouyi l ap bwè sòs la. Yeah, misye fòkè. Misye fòkè, baz. Bon, men misye te menm manke kraze anlè a menm. Ou konprann? Menm kwè m te, menm kwè m te fè yon videyo sou bagay sa. Paske anpil moun ka panse, mwen, m gen dimansyon pou m panse ke misye ap mete l nan po moun yo. Men mete w nan po moun yo se youn. Ou pa ka manje tout sa y ap manje yo. Misye manje tout bagay. Misye manje mangous. Misye manje makak bouyi. Misye manje tout bèt yo nèt. Boukannen an yo, depi w boukannen vyann nan se yon lòt vibe li genyen. Mwen manje boukannen anpil. M pa t goute anyen nan bouyi. Men m manje makak boukannen, lyon boukannen, mangous boukannen, koulèv boukannen, ou konprann, krikèt boukannen. Krikèt la tout kote m manje l. Menm Togo m t ale m manje krikèt Ariana nou te. Boukannen yon lòt vibe li ye. Depi w boukannen l, pa gen sant santi di, pa gen anyen ankò. Boukannen l fini. Sèlman yo manje. Men lè w ba yo goute yon lòt ti bagay, yo manje l. Yeah, yo fè eksperyans. Yes, m pote yon ti bonbon pou yo. M te pote, premye lè m ba Shabba goute yon ti bonbon, se konsa l fè a bonbon an. M wè w te ba Shabba pirili tou. Yes. Y ap eseye manje l, men yo pa renmen l. Sa nèg yo renmen se vyann. Yeah. Ok, se menm jan gason renmen bòbòt. Nèg yo se vyann. Men, gon kesyon yo poze la, e mwen m ka eseye, m ka eseye reponn li. Kasi frè m. Gon moun ki mande lè yo malad. Gen moun, gen moun, gen moun an Ayiti, tout kote gen moun ki pa janm al lopital wi. Gen moun lè yo malad la papa, yo jis, yo jere tèt yo jan, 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 nenpòt. E nèg sa yo tou, avan, depi avan menm yo reponn kesyon sa wi, ay daprè sa m panse wi, nèg sa yo pa panse yo pral malad pou sa w ap malad la. Paske pa panse paske yo nan tè a, paske yo pa, yo, yo, y ap viv jan y ap viv la, pa panse yo pral plede malad paske yo abitye avè l. Se vi yo li ye. Nèg sa yo pa fè sik, yo pa fè tansyon. Menm. Ok. H. Pylori, vye maladi sa pa pou nèg yo. Yeah. Sèl touse m toujou wè Shabba ap touse. M mande èske Shabba konn malad, yo di m non. Non, tou cho l manyen, paske l manyen vyann yo twò cho. Yeah. Yo, se touse sèlman l toujou ap touse. Men, yo, kòman fè fòk vyann nan ap boule nèg yo pou yo manje l? Monchè, se vorasite a nan kò yo twòp. Pa konnen, yo genlè pa vle lòt gentan pran l, yeah, rale l konsa. Pa vle lòt gentan pran l. M wè sa w di a. Pa vle lòt gentan, wi. Paske gen youn ki konn pran l, malgre l pran l lan, lòt la ap rale l nan men l. Li pran l nan men l. Nèg yo pa vle wè vyann vre. Talè, talè. E nèg yo fimen anpil. Fimen bòz. Kote yo jwenn bòz yo? Nan raje a. Ou pa konn bòz se yon plant li ye? Se yon plant natirèl. Nèg yo fimen bòz anpil bòdè. Nèg yo bwè san kri tou. Lè nèg yo gon bèt y ap touye yo tou bwè san kri. Men yo, ban m di w, nèg sa yo papa, premye sa, premye sa m panse nèg sa yo ka gon, ka gon, bon m pa konnen l tou, èske yo gon mantalite kanibal, èske ou pa, èske ou pa t pè ou menm, kòmsi pou afwonte nèg yo? Se pou pè a, m te pè, men m fè rechèch, yo di m nèg yo poko janm touye yon touris anlè a. M pa ka premye touris ki pral mouri. Pitit malere pa konn gen chans. Bèf malere pa fè gazèl, yeah. M pa ka premye touris ki pral mouri. Ay, nèg yo gon vye flèch nan men yo papa. Depi yo pa, sitou ou pa konn lang lan papa, yo pa konn sa, sèl sa yo pa dakò, depi l fè 6 è di swa yo pa dakò fi ret anlè a. Gen anpil, nou bro, gen anpil touris ki vizite nèg yo anlè a. Gen plis, m ka di plis ke 5 a 600 touris ki vizite nèg yo pa jou. Enben, li vin toujou bizi. Li se yon lye touristik li ye. Men yo pa dakò, yeah, yo pa dakò pou fi dòmi. W ap pale de touris fi? Yeah, touris fi. Pase depi l fè 6 è di swa, tout nèg yo sou. Nèg yo bwè kleren anpil. Depi l fè 6 è di swa, baz, Shabba sou, kou kochon. Ok, good. Yo pa itilize lajan. Men lè w ba yo lajan, yo pran l. Yo bay gid lan lajan pou pote kleren pou yo. M pa konn kiyès yo di ki te ba yo goute kleren an. Men depi lè sa a, nèg yo pa vle wè kleren. Yo se poligami yo ye. Yo pa gen fanm fiks. Yo kouche kenpòt fi. Ou konprann? Nèg yo pa gen lwa. So yo entèdi sa. Yo entèdi sa. E nèg yo pa masisi tou. Nèg yo pa nan kesyon masisi an. Afriken pa masisi. Pasa pasa ap renmen nèg yo. Good. E sa, pasa pasa renmen nèg yo. Depi pasa pasa wè m nan live li, li toujou pran m. Se rèv pasa pasa pou l al anlè a menn. Pasa pasa ap viv mennen menm vi a nèg yo menn. Pasa pasa t ap ale. Pasa pasa t ap nan bèl. Li t ap nan mond li. Nan mond li. Nou pa ka. Pasa pasa di l p ap bwose. Pasa pasa rive la, l ap enstale l. E vi sa pasa. On vi. Li menm se yon vye bèt. Yeah, nèg yo p ap bwose, yo pa gen anyen y ap achte, nèg yo p ap peye bil. Ah, e vi pasa pasa. Ou konn sa m rayi anlè a? Pa gen rayisman non frè. Pa gen tripotay non. Pa gen lajan monchè. Pasa pasa di w sa wi. E lajan tout tout malediksyon an wi. Malediksyon an. M wè Shabba gen madanm pèsonèl li, li gen 3 pitit avè l. Doudou Kre gen madanm pèsonèl li, li gen 2 pitit. An palan de poligami, eske nèg yo fè bagay avèk pitit yo? Non, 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 m pa, bon, ou konnen m pa ka di w wi, e timoun Shabba m poko menm gen 6 an. Timoun piti, piti, piti m te wè. Ou konprann? Ou konprann? Men Shabba la, m wè Shabba ap kraze plis, e kòmsi m sote sou Shabba k ap kraze plis ke 5 a 6 fi. Deja, diferan. Vye Shabba. Ou konprann? E pa vre! Ale di la, Shabba konn, Shabba konn bòbòt ke yon pakèt moun nan live. Sa vle di iyo, sa vle di iyo e lè w dòmi. M antre anndan kay lan pou m al gade kote nèg yo rete, sa se kay Trè byen gason. Ono Akanabe Azali la. Ma pye M fè 7 jou m ap dòmi la. Ti Mak zanmi m, frè m. Men kounya, Yo, eske kòmsi jan de bwa sa yo, an Ayiti, n ap toujou met nan tèt nou, tèl espri, tèl bagay, eske w pa panse a sa oubyen eske l pa egziste nan mitan nèg yo? Spiritualite a. Se vre l tout kote, men kijan l fonksyone la? Monchè, m pa t met ide sa nan tèt mwen pou fè m mal dòmi. Ok? M pa t mete l lakay mwen menm, m dòmi ladan l. Kisa l ye? Menm chanm lakay ou a la tou ou ka rele dyab ou ladan wi frè m. Dyab la se yon espri l ye. Depi w ap priye la ou mete de twa mouchwa la, ou di l la, li la wi.